travay m ap fè a, m gen anpil ènmi. Tout kote, hein. Avantyè m fè yon rèv, mwen wè ke m ap antre nan BBJ, m kwaze ak yon chat nan direksyon an devan. E poutan, medam, mesye, talè a, lè m ap antre, wouvè baryè m, e wouvri pòt mwen, egzakteman yon chat sòti. Yon rèv ke m fè depi lendi. Èske nou konprann? Kèlke pa, kè m pa sote. Paske m konnen gang m ap frape yo, yo gen testikil nan fès yo. E anplis, nèg yo trè mistik. Depi lè w ap gad John Colem Morvan, tout sa w pa ka konprann, li mistik. Mwen menm John Colem Morvan, pou mwen menm, John Colem Morvan est un homme mystique. E kounye a se ou k ap pral bay mistik ou entèpretasyon. Sa se zafè k gade w. Wè yon chat ap sot nan radyo w san ke e pa ou ki te pote l. E kòmsi w te ka wè yon koulèv ap nayite kò anndan radyo. Anfen, kounye a la, nou panse nou ka fè m pè? Nou panse nou ka fè m pè, John Colem Morvan? Mwen regrèt sa pou nèg yo. Hein? Mwen regrèt sa pou nèg yo. Chat nou an mwen menm e pwoteksyon pa m li ye. E konsa m tradui l. Kounye a si kè m te kase bobo, ou pa konn sa k te ka rive non. Èske w konprann? Men pou mwen menm, se blag, se blag nèg yo ap fè. Se blag oubyen, li gen dwa natirèlman tou. Chat la te la, petèt lè te gen fèt nan BBJ, m pa konnen. Epi l te la, l kache yon kote. Ou konprann? Men si m jis, si m di w m janm tande myaw, m pa janm tande myaw. Ou konprann? Si m di w m janm tande myaw, m pa janm tande myaw. Se sa k gen. Sa yo, m pa menm rete sou yo menm, sèlman m di nèg yo, se gwo bwi pou granmesi. Ou konprann? Se gwo bwi pou granmesi. Bon!